Rete la, rete la, rete la, jodi a la nou wè ke kisa m mennen pou nou la. La Yvenchy nan São Paulo. Nan São Paulo, se ti lanmou k ap viv, se ti womans k ap fèt, se ti souri de kè k ap fèt. Anfèt, la mwen nan yon gran restoran la, nou gen wè m avèk yon ekip moun, sa se yon ti vòlè, se vye kameramann mwen, se youn nan vye kameramann ke m gen. Sa vle di, lè bon yo pa la, mwen itilize vye kameramann sa. Lè m di nou sa, misye pa dwat, depi nou wè vòlè sa, sere telefòn nou, sere bous nou, paske misye pa dwat. Men antouka, depi nou kenbe l, nou mare misye, nou mèt rele m paske se vye kameramann mwen. Sa vle di m ka peye pou li. Nenpòt sa l vòlè fè m konnen m ap peye. Anfèt, la m nan São Paulo a la, m nan yon gran restoran, nou gen dwa wè se viv m ap viv, m ap depanse. Anfèt, nou konnen. Bondye ban nou ti mwayen pou n viv, fòk nou viv paske se mouri ke n pral mouri. Anfèt, m fè vye kameramann nan leve kite manje l la la pou l filme videyo paske ou konnen nèg la ap fè kòb li. Paske ou konnen, se mwen ki peye kay nèg la, se mwen ki bay nèg la manje, mwen ki ba l bwè, se mwen ki responsab fanmi l. Li oblije asepte avèk tout sa Yvenchy di. La a nou gen dwa wè la a ke m avèk madanm mwen, m avèk yon lòt bèl ti demwazèl la, anfèt, li rele tèt li la madam bote. La a se la madam bote ki avè m la a avèk madanm mwen, anfèt nou nan São Paulo, nan vil São Paulo. Mwen rive nan restoran la a, kisa m di? M di mezi moun ki nan restoran leve kite tab banm espas la vid paske nou gen yon gran nèg kap antre la anfèt rès manje ki rete nan restoran manje moun tap manje m peye tout m fè yo banm restoran vid si te ret yon grenn moun konnen yon moun ki mande padon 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 m fèl rete paske m fè yo banm anndan m fè yo banm anndan m di la mwen responsab la la anfèt nap manje nou gen dwa wè son bèl ti manje epi Gen lebyè, gen lebyè, lebyè, epi m te mande ti prestij men pat genyen. Nou gen wè, gen lebyè, gen leji, anfèt, Yvenchy se ti womans, se met ti manje nan bouch madanm. Yeah, ou konprann, lè ke w ap madanm ou, ou gon jan pou manje. Men si m te lakay mwen la pou kò m, m t ap gentan mete men m ladann, m t ap gentan brase sòs pwa nan diri, mete pòmdetè ansanm epi pou m manje a demen paske m se nèg ki manje rapid. La a, lè w ap fanm nan oblije pran kè. Menm si w grangou w oblije ap manje wè, pandan pou m pran kèk kiyè, se lè sa madanm nan wè pou l mete nan bouch mwen, ou konnen, èske w konprann, pou l detounen m. E se pa menm yon bon kiyè ke l mete nan bouch mwen. Anfèt, m ap salye chak grenn moun ki pral gade videyo sa, m ap di nou anpil mèsi pou love nou, pou fason ke n ap ankouraje m, pou chak grenn nan nou ki apresye m, ki toujou ap konseye m, e chak grenn nan nou menm tou ki toujou ap kritike m tou, epi m renmen chak grenn nan nou. E anfèt, chak grenn nan nou menm ki deja abòne avèk Yvenchy Officiel, m ap di nou ke m renmen nou anpil, nou se fanmi m, nou se zanmi m, paske depi w abòne avè m, ou se yon fanmi pou mwen, ou se yon zanmi. La a se madanm nan, mezanmi, pou moun k ap di èske l sanble avè m yo, èske nou wè l sanble avè m vre? Èske m met marye a fanm sa? Anfèt, si m pa deja marye, paske se yon fanm ki pran kè m wi. Anfèt, se te yon plezi pou m te avè nou, ke m renmen nou anpil. Fò n konnen ke depi n ap swiv mwen, nou se fanmi m, nou se zanmi m, mwen renmen nou, pase yon bòn jounen nan non Jezi Kris la.